Pèp ayisyen nou pral kriye. Kanpe la. Kòman pi kanpe la? Kòman pi kanpe la? Sot chèche kouzen mwen vin di kanpe la. Nou pral manje tè wi. Manman pitit mare vant. Ey, epi tou gason konn gen kay, se fanm ki gen kay, antoulèka mwen m sot chèche kouzen mwen. Ey, m ka rache w, ey, ou sot nan la kò w menm. Kouman se vin chèche? Ou pa retounen nan lari a, se mare w, m te mennen w isi. Ey, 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 pou, m pa, ey, m poko janm konprann sa k ap fèt la la. Gason pa konn gen kay. Gason pa konn gen kay. Ebyen tonnè kraze m di sòs la. I will never forget you. Beautiful pou moun nan. 2024 gason gen kay isi. Paske nou menm, nou menm fanm, non, ban m tès ADN nan, silvouplè. Ki tès ADN li ye? Tonnè kraze m di sòs, ey, depi pa ban m tès ADN nan, ey, kanpe la. Depi pa ban m tès ADN nan, li pa p rete nan kay isi. Kòman pou ban tès ADN nan? Ban m tès ADN nan. Nan lòt semèn n ap fè tès ADN nan. N ap fè l? N ap fè l. W ap fè l kouzin? Kounye kraze m do. Dizòs klaw. Depi pa fè tès ADN nan pou semèn sa. Depi semèn nan pase. Konnen m ap pran nou toulède kòm fanm nan kay la. Lè m pa vin kòm fanm m ap pran kouzin. Sa ki sa fè nou? Non, non, mwen m pa vin pran nan blòf sa isi a la. M di nou sa deja, mwen m pa p achte zam. Èske nou kouzen m nan masisi? Non. Sa e nan bounda l. Kòman w ap fè? Sa e nan bounda l. Mwen m pa konn doulè. Lè m pa jwenn ou, m ap vire la m fout yon bakchat. M hache. Baba! Enben, ou fin gade videyo a, pataje tout kote, se konsa n ap ede m. M pa mande nou yon lòt bagay. Chak kou nou fin gade videyo m yo, pataje.